Jodi a, nou vini devan Ansaye k ap fè abitrè, k ap fè nou pase mizè. E revandikasyon nou, se sou yon afè de tablo San-Tivo. Ke lalwa ba nou, se pa yon favè Ansaye ap fè nou. Lè nou sou tab negosyasyon avèk administrasyon Ansaye, ou wè sa m di w nan, nou fè nenpòt 7 rankont ansanm avè l sou tablo a. E li di konsa ke li p ap chanje l. Se sou menm ansyen tablo Sen-Tivo a, ou wè sa m di w nan, l ap fonksyone. E nou menm k ap pase mizè, ou wè sa m di w lan, e y ap mande nou 2500 pyès, 3000 pyès pou 50 goud, pou 100 goud, ou wè sa m di w lan. E lalwa di ke genyen 2 tip de salè. Gen sa k rele salè de referans, ki se salè minimòm nan, e gen sa k rele salè de pwodiksyon. E se pa yon favè Ansaye ap fè nou. E nou di ke nou p ap fonksyone sou ansyen tablo a, e nou te pale sou tab negosyasyon avèk Ansaye. Ansaye di konsa ke li p ap chanje l. E jodi a, depi yè, li voye nou ale, li di konsa se jiska nouvèl òd. Lè nou vini jodi a, gen enpe moun k ap travay anndan an, e Ansaye pa menm mete okenn avi, wè sa m di w nan, e li kite nou menm deyò a. E nou mande, wè sa m di w lan, Leta e minis afè sosyal, wè sa m di w lan, pou l bay Ansaye yon leson. E pou jodi a nou reyini pou sa, wè sa m di w ke Ansaye ap fè nou pase mizè. Jodi a, se Ansaye ki te di nou, nou mèt ale depi yè, e li di konsa jiska nouvèl òd. Men jodi a, lè nou vini, gen enpe moun k ap travay anndan an, ou wè sa m di w lan, e nou menm nou rete deyò. Ou konprann? Sa Ansaye ap fè a, se abitrè, se mizè l ap fè nou pase. Se pa yon gwoup Ansaye, se tout ouvriye ki nan Building 55 ke nou te fè yon grèv pou yo te kapab reponn avèk revandikasyon nou. Yo pa vle reponn avèk revandikasyon nou, nou fè yon premye jou, nou fè yon twazyèm jou, e yo voye nou ale yè. Yo di nou n ap vin travay jiska nouvèl òd. Men lè nou vini jodi an, yo fè enpe moun ap travay anndan an, yo kite nou deyò. Se mechanste, paske nou fè plizyè rankont ansanm avè l. Ou konprann? Sou tab negosyasyon, li vin kanpe, li di konsa, non pa gen negosyasyon ankò, se dja, fini, fini. Li di sa l di se sa, l ap fonksyone sou ansyen tablo Sen-Tivo a. Bon, kisa n ap fè nou menm? Kòm demen si Dye ve, wè nan jou lendi pa gen travay, samdi si Dye ve, n ap vin touche nòmalman, e lendi si Dye ve n ap antre pou n fè menm bagay la pou nou kwaze bwa. Pou Ansaye reponn avèk revandikasyon nou, wè sa m di w lan, pou l reponn avèk sa ke aki de dwa ke lalwa bay. Kòm pwosedi legal, anben genyen sa k rele minis afè sosyal, gen leta, wè sa m di w lan, leta ki pral retranche pou fè Ansaye pran desizyon l ap pran. Gen ministè de. Non pa m se Thomas Peterson, mwen se manm Sotabo. Mwen se responsab mobilizasyon avèk lit anndan Sotabo. Piske jounen jodi a la nou nan Ansaye 55. Sa k pase k mete mas ouvriye sa yo nan lari? Se yon kesyon de yon tablo ensentiv ki anndan yon tablo pete fyèl. Kote ke yo di moun yo, si moun yo fè 6 jou y ap travay, e yo pèdi yon jou nan tablo a, enben donk jounen jodi a la, tablo sa a, ensentiv sa a tonbe. Sa ke nou mande nou menm, nou pèdi tout kantite a. Jounen jodi a la nou menm nan kad òganizasyon Sotabo, nou pran responsablite nou menm an men pou nou pale sou kesyon tablo a la. Nou mande pou Ansaye prese prese chanje tablo a pou nou. San kondisyon, n ap mande ankò tou, kesyon grèv la se yon grèv ki legal li ye. Pou yo peye ouvriye yo, tout jou yo fè deyò ke yo an grèv la pou yo peye yo nòmalman. Mèsi. Nou menm ouvriye, n ap fè lendi e n ap fè dimanch ki premye me a, n ap pran beton an plis lendi 2 me a tou n ap pran beton an nan kad revandikasyon batay ouvriye yo. Non, yo te reyajiste l, yo te fè nou moute 685 goud, ki se 137 dola, jounen jodi a la, nan kad premye batay premye me a, nou pral mande gouvènman an pou yo ba nou rès 13 dola ki manke a.